Salut à tous et à toutes ki branche TV Devi News e byenvni nan ribrik enfòmasyon sa. Mezanmi kòman nou ye? E maten an m vin sot travay la, m wè li nesesè pou mwen pataje e videyo sa avèk nou sou kesyon paspò. Paske mwen etanke Ayisyen, e mwen retwouve ke sa se yon bagay ki trè nesesè pou tout Ayisyen k ap viv nan Brezil pou yo kapab konnen kòman pou yo fè paske kesyon paspò a sitou pou Ayisyen ki nan Brezil, m pa konn pou lòt peyi yo non, men nou menm ki nan Brezil, e paspò a tounen yon kaskèt chinwa pou nou. Konprann? M prale trè rapid sou pwen an pou m pa nan pale twòp bagay, twòp detay. Tande, pa bliye ke anbasad la li menm, e li te gen yon randevou avèk nou nan Rio Grande do Sul pou l te kapab renouvle paspò pou moun ki ajenda. Gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo te ajenda, kòman pou yo te fè, ki kote pou yo t ale. Men m vini nan videyo sa pou m vin eksplike w, pa sèlman ou menm ki nan Rio Grande do Sul, men tout Ayisyen ki nan Brezil, pou m moutre w atravè sit anbasad la e link lan mwen kite l anba a pou ou nan deskripsyon videyo sa, w ap desann anba a nan deskripsyon an, w ap wè link lan, w ap klike sou li, w ap antre sou sit anbasad la pou w kapab fè ajenda. Tankou nou menm ki nan Rio Grande do Sul, nou te genyen yon dat ke leta ayisyen te fikse, reprezante pa anbasad la, ki se yon komisyon ki pou te renouvle paspò pou nou. Men, malerezman, komisyon sa a, akoz de pandemi an e ke gouvènè Rio Grande do Sul la, li mete entèdiksyon pou moun reyini, menm nan makèt yo, gon seri de pwodui yo entèdi pou evite aglomerasyon, pou evite pil moun reyini, ebyen, yo ranvwaye dat la. Anbasad ayisyen an, sou sit anbasad la, li kite mesaj sa a pou nou. Nan mesaj la ke l kite a, men mesaj la la, li ekri an kreyòl, konprann? Ban m sèlman fè yon ti agrandi l pou nou wè. Mesaj la, li ekri an kreyòl. Nou wè li? Ambassade de la République d'Haïti au Brésil. Li di avi. Anbasad Repiblik Ayiti a nan peyi Brezil enfòme kominote ayisyen an an jeneral ak rezidan ayisyen yo nan Rio Grande do Sul an patikilye, ke apati de 5 mas 2021, gouvènman leta Rio Grande do Sul ranfòse mezi nan tout vil li yo pou eseye kontwole pwopagasyon kowonaviris la. E yo kontinye ankò, yo di konsa ke poutèt sa, vizit komisyon seleksyon konsilè a ki te pwograme pou 22 a 26 mas la te ranvwaye. Kominote ayisyen an pral enfòme nou dat ki chwazi pou vizit sa. Sa vle di yo ranvwaye dat la, yo poko di nou nouvèl dat la kilè l ap ye. Men annatandan Rio Grande do Sul, 22, 26 mas la, ou p ap ka renouvle paspò pou le moman. Epi, yo di nou ke anbasad Repiblik Dayiti ki nan Brezil la remèsye kominote ayisyen an jeneral, rezidan yo nan Rio Grande do Sul an patikilye, pou konpreyansyon yo ak koperasyon yo, e li pwofite okazyon sa a pou li renouvle asirans konsiderasyon distenge li. Bon, li remèsye nou pou konpreyansyon nou, e mwen menm tou m remèsye yo tou pou konpreyansyon yo tou. Ou menm ki bezwen fè paspò a, ebyen lè w rive sou Informações Gerais la, ebyen pou w ka jwenn lòt vil yo, ou prale jan m te di w lan nan, w ap klike sou Informações Gerais, lè sa w ap desann sou dezyèm nan ki di Cronograma da Comissão do Setor Consular 2021 an. Epi w ap wè dat la, yo te pibliye l 9 fevriye 2021. W ap klike sou li. Epi depi w klike sou dezyèm sa la, lè sa ou pral wè tout vil yo. Tankou kounye a la, ou desann, ok. Ebyen, premye sa yo di nou, yo di nou ke li obligatwa, ok. Bon, sa li an pòtigè, e yo di konsa ke nou enfòme la tout dat nan tout vil ke komisyon an pral pase pou l renouvle tout paspò. E di moun ki gen, ki bezwen renouvle paspò, ebyen, komisyon sa l ap pase chak mwa, oubyen m pa konn ki mwa yo mete, y ap pase nan yon vil diferan. Ebyen, yo di ke li obligatwa pou fè ajenda. Si w pa fè ajenda a, ou konprann ke ou ale konsa, tankou ou tande, ah, y ap renouvle paspò wi, e Curitiba, epi ou leve ou al Curitiba san ke w pa t ajenda, ou pa ladan. Ebyen, yo p ap ba w sèvis. Y ap bay sèlman moun ki fè ajenda sèvis. E moun sa yo y ap pran. Kounye a la, si ke ou menm, ou pa kapab, ou pa ka tann, an nou di ke w pa ka tann, e ou pa konn kilè y ap vin nan vil ou a, ou prese, e ou pa gen, ou bezwen renouvle paspò w, ebyen, gen yon lòt mwayen ki pi fasil ankò, pou ou menm, si w gen mwayen an, ou kapab al renouvle l dirèkteman nan anbasad la. Men avan ke w ale nan anbasad la pou w al renouvle l, fòk ou fè ajenda a sou sit anbasad la. Ou konprann? Fò w fè ajenda a sou sit la dabò, e apati de ajenda a, lè sa a, w ap wè ki dat yo ba ou, epi ou prale nan dat randevou a nan anbasad la. Piga w sèlman leve pran pyès ou epi pou voup pou leve pou al Brasilia pou di konsa ke ou pral renouvle paspò. Ou gen dwa ale epi ou pèdi lajan an. Epi ou pèdi lajan vwayaj la, oubyen ou fè yon pil tan Brasilia paske ou pa t ajenda. Avan w deplase w al Brasilia, si w vle al fè l nan anbasad la dirèk, w ap prale sou sit la ankò, klike sou link la ki nan deskripsyon an ke m di w la, w ap klike sou Agendamento Passaporte. Lè w fin klike sou Agendamento Passaporte, ok, epi paj la ap ouvri, lè sa ou menm, ou wè l make Agendamento Passaporte Presencial na Embaixada. Se di ke avèk sit sa, kote m di w klike a, w ap kapab ale nan anbasad la dirèk. Avan w al nan anbasad la, w ap ranpli sa sou sit anbasad la. Ebyen, w ap fin ranpli sa, w ap mete non w, nou wè kòman l ye, non konplè w, bagay sa yo. An nou ta sipoze ke mwen menm mwen prale, yon egzanp konsa, epi ou mete nimewo NIF ou, nimewo paspò w, ou mete dat de nesans ou, tankou mwen, ban m sèlman fè yon egzanp la, konprann? M ap sèlman fè yon egzanp, e sa se mwen menm wi. E yon egzanp m ap fè pou m ka montre nou kòman pou nou ranpli l. Konprann? Byen ke mwen m pa fèt 2021, men m sèlman mete 2021 an. Epi w va mete ane pa w la, epi ou mete nimewo NIF ou, byen ke m pa konn nimewo NIF mwen tou, m sèlman mete yon nimewo konsa, konprann? Epi ou mete nimewo paspò ou, byen ke m sonje m mete nimewo paspò ou konsa, ou wè sa m di w lan? Yon egzanp m ba w konsa, epi yo di w pou chwazi yon dat. Kounye a la, nan chwazi dat la, si w gade la sou kote a, yo ba w yon lis dat ki pa ladan l. Ou wè sa m di w lan? Yo di w feriados no Brasil. Ban m retire a la sou li. Feriados no Brasil, sa vle di sa se dat kote ke ap gen jou konje, anbasad la p ap ouvri. Sa vle di, si w ap pran dat, pa pran 9 avril, 10 avril e 21 avril. Pa pran premye me, 18 me, 11 jen, 7 septanm, 12 oktòb, 2 novanm, 18 novanm, 30 novanm, epi de 21 jiska 31 desanm, piga w pran dat sa yo. Si w al pran youn nan dat sa yo, ebyen, yo p ap resevwa w paske anbasad la p ap ouvri nan dat sa yo paske se dat konje ke yo ye. Ebyen, kounye a w prale la, w ap pran dat k ap bon pou ou an. Pa egzanp, an nou di ke ou ta pran 24 mas konsa, paske se dat sa k ap bon pou ou, epi ou klike, ou di ou pa yon wobo, epi la, ou klike sou anvwaye mesaj. Bon, byen ke sa se yon egzanp, sa se pa yon bon bagay non m fè la. M sèlman m fè yon egzanp pou m ka montre w kòman pou w ranpli l. Sa vle di ou menm, w ap mete bon enfòmasyon, epi w ap klike sou anvwaye. Konprann? Sa k fè m p ap anvwaye l, paske sa m mete yo la yo pa klè, epi e pa paske m ap renouvle tou, se yon videyo m ap fè pou ou. Ebyen, lè w klike sou anvwaye, epi mesaj la prale, li pral jwenn yo. Aprè sa, nan email ke w mete a, y ap voye yon email ba ou, yon email de konfimasyon pou yo ba ou apati de dat ke w te pran an, konprann, apati de dat ke w te pran an, pou yo ba ou yon email de konfimasyon, yon fason pou yo di w men ki dat, men ki lè ke y ap tann ou nan anbasad la pou ale ou menm pèsonèlman nan adrès anbasad la, kote adrès la ekri a la, Brasilia, ok, men adrès la la, men nimewo telefòn yo anlè a, pou ale pou al ranpli fich la, pou yo pran anprent ou, pou yo fè sa y ap fè a, pou paspò w renouvle dirèkteman anbasad la. Sa se si ke ou pa konn kilè y ap vin nan vil ou a, ou pa ka tann, ou bezwen renouvle paspò, ou an vakans, oubyen tou ou gen kòb vwayaj ou, ou gen kòb avyon ou vle ale, ou ka leve, ou ale anbasad la, ou menm Brasilia san ke ou pa bezwen tann yo vin nan vil pa w la. Ok? Men a note ke avan ke ou leve pou al anbasad la, silvouplè, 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 ranpli fich sa sou sit anbasad la, ranpli l dabò. Fin pran dat ou, yo voye konfimasyon ba ou, epi lè sa, w ap ka pran avyon oubyen pran bis, leve, al anbasad, al renouvle paspò. Ebyen, kounye a la, e ki pyès ke w ap bezwen avan w ale? Lè w fin ranpli sa, pa bliye ke w ap bezwen pyès kounye a la pou w al anbasad la. Sa vle di pa sèlman pran, leve, pran paspò w ale. Ebyen, w ap retounen, w prale nan Home. Kote yo mete Home nan, nan menm sit la, w ap klike sou li. Konprann byen ke l pral ouvè ti paj bay li a ba ou. Lè w fin klike sou li, sou Home nan, lè w fin klike sou Home nan, ou ka fèmen sa, l ap toujou ba w ti mesaj sa wi, men w ap fèmen l, epi w ap desann anba, ou prale nan ikon sa ki make Passaporte, Saiba Mais, oubyen Savoir Plus. W ap klike sou li, epi lè sa li pral ba ou, epi la pral ouvri, ebyen kounye a l ap ba ou émission ou renouvellement de passeport. Ebyen sa se lis tout pyès ke w ap bezwen avan w al anbasad la. W ap wè tout sa w bezwen. Yo di w ap bezwen 2 kopi de ansyen paspò a, paspò ke w ap renouvle a, oubyen si paspò a ta pèdi, ou prale, ou pral nan lapolis, ou pral fè sa yo rele yon rapò e sa yo rele isi a Boletim de Ocorrência, ou pral fè yon rapò pou al fè lapolis konnen ke paspò w pèdi pou lapolis ba ou yon rapò, yo rele isi a Boletim de Ocorrência. Lè lapolis fin ba w rapò a, ou konprann sa se si paspò w pèdi wi, silvouplè, si paspò w pèdi, men si l pa pèdi, w ap fè 2 kopi nan paj ansyen paspò a pou w ale avè l. Men si l pèdi, ou pral nan lapolis, w ap fin fè rapò a. Lè yo fin ba w rapò a, e sa w ap fè, ou pa pral a rapò a tou konsa an pòtigè a non. Ou pral pran rapò a, ou pral tradui l, ou pral jwenn yon tradiktè ki pou tradui l pou ou an fransè. Oke? Sa vle di, avan w al anbasad la avèk rapò a, pa ale avèk okenn pyès ki an pòtigè. Tout pyès ke w fè isi ki an pòtigè, fòk ou tradui yo an fransè. Oke? Ebyen, aprè sa w ap bezwen 2 kopi, konprann, de ak de nesans ou, oubyen ekstrè dachiv nasyonal. Sa ou menm ou konn sa sa vle di, ou se ayisyen. Oke, 2 kopi ak de nesans oubyen ekstrè dachiv nasyonal. Epi yo di w konsa ke piga pyès sa yo genyen rati ladan yo. Piga yo gen lèt ki manke, fò yo klè, fò yo lizib. E sa fè pwoteje pyès ou, menm ki gen ekstrè dachiv, ki gen ak de nesans, pwoteje yo, paske yo di konsa ke si gon grenn lèt yo pa wè, gon grenn bagay yo pa wè, yo p ap aksepte l, men ni. Men sa yo di. Yo di konsa ke si yo jwenn li gen rati ladan l, konprann, gen enfòmasyon ke yo pa wè byen ladan l, manke kèk mo, manke kèk lèt nan ak de nesans ou an oubyen nan ekstrè achiv ou an, yo di w não serão aceitas, sètadi yo p ap aksepte l. Degaje w, kontwole sa, paske yo di w yo p ap aksepte l. E si yo pa aksepte l, ou pral anbasad la pou granmesi, w ap pèdi kòb avyon an, kòb bis la, w ap pèdi tan an pou granmesi, yo p ap aksepte l. Enben depi yo pa aksepte l, ou p ap renouvle paspò a, ou pa ret Brasilia, w ap oblije retounen. Oke? Ebyen, yo di konsa ke si ankò ou pral renouvle paspò a, epi ou marye, tankou ou te sot Ayiti kòm jèn gason, jèn fi, selibatè, epi ou vin marye isi Brezil, ebyen ou pral renouvle paspò. Pa bliye ke non premye paspò te fè a Ayiti a, li te fèt sou non jèn fi oubyen non jèn gason. Bon, a plis pou medam yo sa toujou rive wi le pli souvan, paske medam yo, depi yo marye, non yo chanje, mesye yo toujou rete menm bagay. Men m ap pale pou plis pou medam yo. Yo di w fòk ou vini avèk 2 kopi nan ak maryaj ke w fenk genyen, ke w fè Brezil la. Sa se pou moun ki marye Brezil ke non yo chanje. E silvouplè, avan w ale avè l, tradui l an fransè. W ap tradui sa ankò, pa ale avèk okenn pyès an pòtigè anba. Fò w tradui tout an fransè. Oke? Piga pèsòn leve, w pran tout pyès epi pou w ta ale. Non, tradui yo an fransè avan w ale. Oke? Ebyen sa se pou medam yo ki te gen non jèn fi epi ki vin marye, ke non yo chanje, sinyati mari yo moute sou li yo, eksetera, blablabla. Ebyen katriyèm item nan, ebyen katriyèm nan se fòmilè paspò a. Fòmilè paspò a se nan anbasad la w ap jwenn li paske se la y ap ba ou l, kote w ap chita, w ap ranpli tout fòmilè a nòmal epi y ap tou pran anpwent ou, tout bagay nòmal. Nou konprann medam, nou konprann mesye dam? Sa vle di pa bliye ke premye item nan tou fò w ale avèk 4 bout foto 3 pa 5 e 4 pa 5. Foto koulè, fon blan, epi santralize. Oke? Sa vle di ke senkyèm nan ankò e ki trè enpòtan pou anbasad la, se ke ou dwe peye paspò a. W ap peye paspò a, epi w ap pral depoze kò, w ap peye paspò a nan sou kont anbasad la nan Banco do Brasil. Tande, gen 2 tip de paspò kounye a la. Yo fè yon paspò pou 5 an, yo fè paspò pou 10 an. Si w ap fè paspò 5 an, alò, paspò 5 an, yo fè l sèlman pou timoun menor de idade, ki di moun, timoun ki minè, ki gen mwens de 18 an. Depi timoun nan gen mwens de 18 an, se paspò 5 an y ap ba li. Sa vle di si w poko gen 18 an, paspò pa w la l ap pou 5 an. Si w gentan granmoun, ou gentan gen 18 an, ou gentan adilt, ou gentan majè, e paspò 10 an ap ba ou. Sa vle di pa gen paspò 10 an pou timoun mwen de 18 an, pa gen paspò 5 an pou moun ki gen plis ke 18 an. Sa vle di si w gentan granmoun, se paspò 10 an yo ba ou. Men si w poko gen 18 an, y ap ba ou paspò 5 an. Ebyen, paspò 5 an an, li koute 535 reyal. E paspò 10 an pou granmoun, li koute 645. Sa vle di paspò timoun nan, yo fè l pou 5 an, w ap peye 535 reyal. Paspò granmoun nan, ki gen plis ke 18 an, yo fè l pou 10 an, w ap peye 645 reyal. Nou tande sa? Ebyen, e yo di trè enpòtan, w ap wè nan tout sa yo enprime, yo di fòk ou vini avèk fich kote peye paspò a nan Banco do Brasil la. Ki di fòk ou peye l avan, piga w ale pou al di, woy, m te panse se nan anbasad la m t ap peye l wi, m te panse, pa vin ban m pwoblèm silvouplè. Konprann? Woy, m te, eskize m, m te bliye, m pa t konnen. Non, mwen di w sa nan videyo a, ou konnen kounye a. avan w al Brasilia, asire w ke tout enfòmasyon sa yo kòrèk. Ok? E poutèt sa, bat pou wè si w a gentan gen kontwòl tout enfòmasyon sa yo, on semèn avan ou leve w al Brasilia. E s'il le faut, ou mèt rantre kite kòmantè pa w la anba videyo sa a, rantre sou kanal la ke w ap swiv la la, kite kòmantè a pou mwen. Epi si w gen yon dout, fè m konnen, epi m ap eklèsi pou ou avan w leve w al Brasilia. Ok? Ay pou moun, ay sa se si w pa ka tann komisyon an vini nan vil pa w la wi, si w vle al Brasilia avèk kòb ou. Ebyen, nimewo 6 lan, ou fè konnen ke a taxa de expedição pelo correio, o depósito é 90 reais. Ou dwe peye 90 real pou yo voye l ba ou, y ap voye l ba ou pa correio. 90 real w ap peye. Nan pati adwat la, yo di nou, nou wè nou gen plizyè obsèvasyon. Nou gen 4 obsèvasyon. Premye obsèvasyon yo di nou konsa ke nenpòt pagamento ou pral fè, ou dwe fè l, ou dwe fè l, konprann, sèlman nan kont anbasad la ke yo bay la. Yo p ap aksepte ni transfè, pa al nan fè pòz eklere, ou pral nan fè transfè bankè, kòmsi ou pral nan voye l sou kont ou nan telefòn, ou pral voye l sou kont anbasad la, oubyen ou pral parèt, ou pral peye l nan boleto, pa fè bagay konsa. Tout sa ke w ap fè l, ou dwe fè l sou kont anbasad la. Paske yo di l la kòm yon obsèvasyon, yo di nou p ap aksepte, não aceitamos, yo pa aksepte depósito, yo pa aksepte depo, ni anvlòp, ni transferência bancária. Ok? E yo di w si w gen dout, rantre an kontak avèk anbasad la. Dezyèm obsèvasyon ke yo fè nou ankò, yo di nou konsa ke prazo ki se dèle ke yo bay la, li son pou paspò la sòti, li se 90 jou úteis, 90 dias úteis. 90 jou úteis isi o Brezil siyifi samdi, dimanch pa ladann, jou konje pa ladann. Sa vle di 90 jou sa a ou wè yo di la, son 90 jou ki pral, ki egal a 120 jou. An tou ki egal avèk 4 mwa. Yo di nou konsa ke, an ka ou ta gon difikilte, ebyen, 90 jou yo ba w la, li ka vin plis toujou. Sa vle di, li ka soufri alterações. Sa vle di, li ka vin plis toujou, yo ka chanje l, sa ka rive yo voye l pou 6 mwa, si ta gon pwoblèm. Yo ka voye l pou 6 mwa, yo ka voye l pou 1 an, yo ka voye l pou 5 an tou, konprann? Men y ap ba ou l kanmenm. Twazyèm obsèvasyon, yo di w konsa ke, yo di an ka ou ou pral renouvle paspò pou minè, menor de idade, sa vle di si w gon timoun ki gen mwens ke 18 an, yo di w fòk ou vini avèk kopi paspò paran an. Sa vle di ou menm ki papa l la, oubyen manman l, ki responsab timoun nan, ebyen ou dwe vini avèk kopi paspò pa w la. Konprann? Yo di w fòk ou vini avèk cópia do passaporte do responsável. Ok? Ki pou, e ki kapab, kòm yon pyès dotorizasyon pou ke ou otorize timoun sa. Oubyen tou, fòk ou vini avèk paspò la, viza a, kote ki gen so ke yo te mete pou ou lè w t ap sòti Ayiti. Sa vle di, lè w t ap sòti, nou di si w t ap sòti Ayiti, ou te pase nan èpòt la, oubyen nenpòt kote ou te pase a, so sòti Ayiti an, fò yo wè l. Bon, m pa konn kòman w te sòti Ayiti ou menm, oubyen èske paspò la gen so sòti ladan l. Sa se pou moun ki pral renouvle paspò pou timoun piti. Pou timoun ki gen mwens ke 18 an, e di pou w kapab bay timoun nan otorizasyon, fòk yo wè sa. Sa se twazyèm obsèvasyon ke anbasad la mete. Katriyèm obsèvasyon, yo di nou konsa ke si toutfwa, tout sa yo di la yo, ou pa ta ranje yo, ou pa ta mete yo klè, ebyen, yo di konsa ke ou prale lòt bò a, pwosesis lan p ap konkli, paspò la, yo p ap ka fè l pou ou, toutotan ke ou pa fè tout bagay sa yo kòrèk. Ebyen, yo di nou konsa ke y ap voye w ale lakay ou pou al aranje pwoblèm ki genyen an. Epi, y ap ba w yon dèle de 90 jou pou fè sa. Ebyen, si toutfwa dèle a ta fin pase, 90 jou a pase, ou pa gentan ranje pwoblèm ke w te genyen an, ebyen, ou pral oblije pran yon lòt randevou ankò pou retounen Brasilia ankò, oubyen pou tann lè yo voye yon komisyon nan zòn ou an. Se poutèt sa, mwen di tout moun, avan ke, tankou si w bezwen al Brasilia, ou bezwen al renouvle paspò a pou kont ou, paske ou pa konn kilè komisyon ap vin nan zòn ou, ou pa konn ki bò yo pral fè l, ou ta renmen ale pou kont ou, asire w ke tout bagay sa yo kòrèk. Konprann? Peye nòmal, peye. E gade lis la, al nan Correios la, peye 90 real pou yo voye l ba ou nan Correios la, peye 645 real oubyen 535 real ke yo mande a nan Banco do Brasil. Ale avèk 2 resi sa yo, resi Banco do Brasil ba ou a, ki se kòb paspò a, avèk resi 90 real ke Correio ba ou a. Konprann? Ke di fò ale avèk toulède resi orijinal sa yo pou yo kapab voye l ba ou lakay ou. Ki vle di sa fòk li kòrèk. Si sa pa ladan l, ou pa ladan. Ebyen, pou kesyon moun ki pral renouvle paspò pou timoun, trè pridan paske yo mande yon pakèt egzijans nan bagay sa. Epi, asire w ke tout pyès yo mande w la yo, ou pote yo. Li l, reli l, si gen bagay ou pa konprann, poze kesyon, kite kòmantè pa w la, epi si gon mwayen nou ka ede w, n ap ede w. Sèl bagay, m pa konn fè paspò, e kesyon sispann paspò a, se pa mwen ki vin avè l, se pa okenn pèsòn ki vin avè l, men se anbasad la menm ki pran sa, ki kanpe l, ki pa dakò pou yo fè paspò pou moun ankò. Epi lè nou gade sou kwonogram 2020 an, epi yo mete enfòmasyon yo pou nou an kreyòl. Yo di w se Ayisyen, mezanmi, li sa a, silvouplè. W ap wè yo di Anbasad Repiblik Dayiti nan Brezil la salye tout kominote ayisyen an avèk anpil plezi. Se avèk anpil plezi y ap fè n konnen ke nou te sispann voye fòmilè ofisyèl yo. Se sa k fè gen yon komisyon k ap sòti nan seksyon konsilè anbasad la. L ap gen pou l ale nan plizyè rejyon nan Brezil, yon fason pou nou kapab bay yon sèvis sèlman pou moun k ap renouvle oubyen fè paspò. Sa vle di ke se anbasad la ki bloke kesyon fòmilè ki pral kay pè, ki pral nan asistans sosyal, ki pral sesi, ki pral kay moun, ki pral kay pastè, ki pral tout kote. Anbasad la pa fè bagay konsa ankò. Ebyen, se swa ke ou tann yon komisyon konsilè ki pral vini nan zòn bò kote ou ye a, ou veye dat la, oubyen si w pa ka tann ou pa konn kilè, bon aktyèlman la pèsòn pa konn kilè, ki jou sa ka fèt, paske avèk kesyon pandemi sa tout bagay paralize, nou konprann, a nenpòt kilè, paske gon pakèt vil la yo te mete dat pou yo, yo flòch yo, epi genyen tou ki poko gen dat, pèsòn moun poko gen previzyon. Sèl mwayen ki gen nan moman la, se leve al anbasad la. Se sèlman mwayen sa ki genyen. Ebyen nan sans sa, anbasad la, yo pa voye fòmilè ankò, se de fason sa yo, w ap chwazi youn. Epi sa k ap bon pou ou an. Bagay la li an kreyòl, m ta renmen ke pou li l ou menm, ou se Ayisyen, li tout, epi w ap wè kisa yo mande, kisa yo di, konprann? Yo di konsa ke, epi gon kote ankò li di konsa ke, nan fason sa a, anbasad la ap fè nou sonje ke li obligatwa pou nou reprezante ak tout dokiman nou egzije yo. Atansyon wi, pa vin ban m pwoblèm la, oke? Li obligatwa pou prezante ak tout dokiman yo. Pa leve pou ale anbasad la, ni pou al nan staff komisyon an san ke w pa fè ajenda. Ok? Ebyen sa fè n ap di w konsa ke si w renmen travay sa, kite kòmantè pa w la, pataje videyo sa bay tout Ayisyen, voye l sou tout gwoup rezo ke w konnen, paske sa se yon enfòmasyon ki ap itil tout Ayisyen ki nan Brezil antyèman, paske nou kapab sipoze ke gen anpil moun ki bezwen fè paspò, ki bezwen renouvle paspò, paske sa fè lontan ke yo pa kapab fè sa akoz ke anbasad la pa voye fòmilè ankò e akoz ke l bloke e sistèm nan, akoz pandemi an tou fè ke anpil moun gen paspò yo bloke ki pa konn sa pou yo fè. Ebyen, si enfòmasyon sa itil ou, pa kenbe l pou kont ou, pataje bay tout lòt moun. Ebyen mwen fon kanpe la e n ap wè ankò pou yon lòt videyo. E pa bliye n ap di w tou, enskri nan kanal la mezanmi, e bay yon like, ankouraje nou pou travay sa pou l ka rive lwen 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 paske e nou la pou nou enfòme w atravè TV 2 Vi. Enskri nan kanal la mezanmi, pataje videyo sa bay tout lòt moun ke w genyen e tou sou tout gwoup, yon fason pou enfòmasyon sa ka ale lwen paske l ap itil yon moun kanmenm ke w pa t panse. Ok, mèsi anpil, n ap wè pou yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn.